Lapè de Dye avè nou wi, ke Bondye beni pawòl li yo ke nou pral pataje la o non de Jezi de Nazarèt. N ap kontinye deba a, e Zamaex, kounye a n pral gade e konsèp ki pale de predestinasyon an. Èske w ka di n kisa k predestinasyon? Èske tout bagay yo e tout sa k sou latè te predestine oubyen genyen ladan yo ki pa t predestine? Ann ale. Bon, dabò, nou ka endekse de pèsonaj. Nou ka pran de pèsonaj pou n pa eseye elaji bagay la. Paske mwen, m renmen kenbe kretyen nan men. Poukisa? Lòske w pran nan Jij chapitre 13, ke m sot pran egzanp, lòske Manowe pa t ka fè pitit. Labib te anonse ke zanj Gabriyèl te vin jwenn la femme de Manoé e li te di l li pral ansent, l ap fè yon pitit. L ap rele l Samson. L ap gen pouvwa Bondye sou li. Se li menm ki pral delivre pèp la anba men moun Filisten yo. E li te di, Piga nou koupe cheve nan tèt Samson, piga nou ba l bwè diven, paske li se yon moun ki apa pou Bondye, li ap yon Nazareyen. Mentnan, ann nou mete pwen sou ki misyon Samson. Misyon Samson, se delivre le pèp d'Israël anba men lè Filisten. Mentnan, Samson, il était prédestiné. Pa gen sekrè nan fè kola. Samson predestine. Misyon l, se pou l vini, pou l fè yon travay. Jodi a nou pral pale de predestinasyon. M ap priye ke Bondye va beni pawòl ki pral pale yo epi tou la fè nou konprann sa predestinasyon ye. Paske Zamaex gon ti pwoblèm a predestinasyon avèk pwofetize. Lè yon pwofèt pwofetize yon bagay, se pa yon destinasyon ke l ye. Se de mo diferan. Se oranj avèk pòm. Nou pa ka melanje yo ansanm. Bondye te gen yon predestinasyon ke l te fè, paske l se yon Dye ki pafè. Menm anj yo te kreye yo pou yo te viv pafè. Bondye pa t kreye Satan kankou wobo. Li te kreye Satan nan imaj li, pou Satan gen lib abit pou l fè chwa ke li vle. Menm jan Bondye te kreye nou tou nou menm avèk lib abit pou nou fè chwa ke nou vle. Sa se yon fòs ke Bondye met nan tout moun. Ou gen dwa chwazi fè yon bagay, Bondye pa ka fòse w pou pa fè l. Satan pa ka fòse w pou pa fè l tou. Sa se fòs ke Bondye met nan nou tout. Bondye te predestine pou tout sa l kreye viv pafè. Men nou wè, Satan te chite, li fè chemen pa l. Nou wè Adan tou chite, li fè chemen pa l, li dezobeyi sa Bondye te vle. Li antre li menm nan destinasyon Satan. Paske destinasyon Satan, li menm, se pou l kont tout sa Bondye ap fè. Tout sa Bondye vle, Satan pa vle l. Sa se destiny Satan. Se sa k fè, lè ke nou manje nan pyebwa konesans mal e byen an, destinasyon Satan vin antre sou nou, paske pa l li menm se tiye tout sa Bondye fè. Lanmò vin antre sou nou. Kounye a nou tout k ap viv, se nan destinasyon Satan ke n ap viv. Si ke Bondye pa t pase yon santans sou Satan, li di pitit fi a ap vin kraze tèt ou poutèt sa w fè l fè a, nou youn pa t ap jwenn sali. Bondye vin antre nan yon sistèm satanik pou l sove de twa lan nou menm. E nou pa ka konprann sa. Bondye itilize anpil òm e fanm pou l fè yo di anpil bagay ki pral rive anvan yo rive. Men sa pa predestinasyon. Predestinasyon se yon pi gwo bagay. Se yon bagay yon Dye ka fè. Se pa bagay yon lòm ka poukont li fè yon pwofesi, epi tou konprann pwofesi a ke l fè a dèske l rive se yon predestinasyon. Non! Sa se pa vre. Sa se pa vre. Predestinasyon n ap viv la se Satan ke n ap fè tout sa ke l gen nan lide l pou l fè kont Bondye. Se sa k fè nou tout ap fè peche, se sa k fè nou tout ap batay kont lòt, se sa k fè nou tout ap tiye lòt. Bondye pa t kreye Adan pou l te viv nan kondisyon sa a. Si w sonje, Adan pa t menm wè l nwi kò. nan destinasyon pa Bondye a. Nan destinasyon pa Bondye a, Adan pa t ap bezwen swe pou l manje. Nan destinasyon Bondye a, latè a pa t gen yon malediksyon sou li. Nan destinasyon Bondye a, fanm nan pa t ap janm dezobeyi gason an. Nan destinasyon pa Bondye a, tout bagay t ap byen mache. Se sa k fè ke destinasyon pa Bondye a, kounye a, li kanpe. Se destinasyon Satan ke n ap viv. Pa Bondye. Se pou n di Bondye mèsi dèske l te antre, li kraze tèt Satan sou kwa a. Paske Satan te gen dwa tiye tout moun ki gen peche nan yo, men Satan pa t ka tiye yon moun ki jis, ki pa t gen peche nan li. Lè Satan tiye Jezi sou kwa a, se la a li remèt tout pouvwa, se la a l pèdi batay la, se la a tèt li kraze devan tout anj yo, paske l pa t gen dwa fè sa. Se sa k fè nan kòmansman, Bondye te di Adan konsa, lè l potko peche, ke l te gen dominyon sou tout tè a. Lespri sa yo pa ta ka antre si Adan pa t dezobeyi Bondye. Mwen vle w konprann sa. Men Bondye li menm pa ka pèdi. Se sa k fè Bondye vin antre kòm yon òm ke nou vin rele Jezi de Nazarèt. Enpi tou kounye a lè Satan tiye l sou kwa a, Satan pèdi tout pouvwa l. Kounye a li menm li resisite, li pral tounen ankò pou l pran tout bagay nan men Satan, pou l mare Satan, mete l nan tou pou 1000 an. Sa yo rele milenyòm nan. 1000 an sa a pral fèt sou tè a kote gen anpil moun ki pral antre ladan l. Men nou menm se nan anlevman legliz la nou prale anvan setan tribilasyon an. Men nan milenyòm nan, se nou k pral wa a prèt sou moun sa yo anba Jezikri. Jezikri se wa dè wa, prèt dè prèt. Se nou menm ki pral bay yon levanjil ke Satan pral lage apre 1000 an. Pa tande sa l pral di nou. Satan pral vire tèt anpil moun ankò, se sa Bib la di. Se levanjil sa a nou pral preche yo, pou yo pa kite Satan vire tèt yo ankò. Bondye pral bay yon dènye tès apre 1000 an an, l ap lage Satan pou l fè yon dènye tès sou lèzòm pou l wè si yo merite gras li. Anvan l tounen a nouvèl Jerizalèm ki nan syèl la, Apokalips 21, lè nouvèl Jerizalèm sa a desann sou tè a, Bondye pral abite sou tè a, epitou destinasyon ke Bondye te genyen depi nan kòmansman an pou Adan ak Ev la, li pral kontinye, paske Satan p ap la pou mete yo nan tantasyon ankò pou yo dezobeyi Bondye. Men sa yon destinasyon ye. Men lè yon moun fè yon pwofesi, se diferan ke yon destinasyon. M ta swete ke mesye Zamaex, m ta swete w konprann sa. Ke Bondye beni w. O non de Jezi de Nazarèt. Amèn. Pou plis enfòmasyon, nou ka ekri m nan nimewo sa, 954 410 33 89. Imèl mwen se whythebiblenow@yahoo.com. Website mwen se whythebiblenow.com. Pa bliye abòne, like, pataje video sa. Si ou ta gen nenpòt keksyon, ou ka poze yo, m ap reponn yo. Ke Lesentespri beni nou, o non de Jezi de Nazarèt. Amèn.